moun, frè an Ayiti, m fè videyo pa m, m fè videyo pa w. So, gon patnè k sot rele m la, misye di, frè Enel, man, e m ap chache yon timoun, m ap chache yon timoun. M di, wè, m pa gen timoun, m pa konnen, e fè, enben, se yon marye pou marye, pou fè pitit, e pou gon timoun. Non, monchè, yon bon ti fanm m ap chache, yon bon timoun. M di atis la, bagay sa, lè w di w ap chache yon timoun nan, ou ka al nan prizon. Mesye, fò nou konn kòman pou n pale an 2018 la. Ou pa ka vin di w ap chache yon timoun. Mwen, m di, monchè, m pa gen timoun pou m bay, m pa ka ede w. Konprann? M pa kapab. Konprann? M pa kapab. Misye di, non, monchè, m ap chache yon ti malerèz. M di, non, non, derespektan. Poukisa se ti malerèz la? Poukisa se ti malerèz w ap di? Poukisa w pa di, frè Enel, m ap chache yon bon fanm, m ap chache yon bon dam, m ap chache yon bon bagay? Ap vin di m w ap chache yon timoun, w ap chache yon ti malerèz. Sispann di medam ayisyèn yo ti malerèz, w ap chache yon timoun. Retire ti devan medam yo mwen. Konprann? Retire ti. Medam yo al lekòl. Konprann? Yo konn fè manje. Gen, pa tout, men yo konn fè manje. Hein? Genyen k fre, genyen k met bèl ti rad sou yo, genyen k pa fin bagay nèt but pifò ladan yo, konprann, konprann, pifò ladan yo clean. So next time, pa vin di m w ap chache yon timoun, w ap chache yon ti malerèz. Non. Ranje pye w, fèmen pye w, ou konprann? Jere w, jeje. Konprann? Fè videyo pa m, fè videyo pa w. Pa vin di m, pa vin voye mesaj ban mwen pou w ap di m w ap chache yon timoun, w ap chache yon ti malerèz. 2018, il faut savoir à communiquer avec le frère. M ale, je t'aime, jeje.